kijan nou ye? Fanatik Ayiti mwen yo, kijan nou ye? Se toujou yon plezi pou nou rantre lakay ou. Pa bliye abòne chanèl sa ou menm ki poko fè, klike sou klòch notifikasyon nou yo pou nou kapab jwenn plis videyo. Mezanmi, jodi a nou pral fè yon ti pale tou piti sou 5 pwoblèm ke peyi Dayiti li menm li genyen ladan li, ki se. Koripsyon, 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 koripsyon. Koripsyon, koripsyon, ke nou tout konnen deja e nou tout te dakò avè l. Mezanmi, pa bliye ke sou 5 pwoblèm sa yo, si nou ta vle atake 5 pwoblèm sa yo, nou ta sipoze kòmanse. Je vois que des institutions qui sont là pour lutter contre la corruption, je constate leur faiblesse. M poko janm tande yon fwa nan vi m non mesye, kot palè nasyonal di l bezwen yon jèn ki fè enfòmatik. M poko janm tande kot palè nasyonal mete yon òf, yon apèl dòf oubyen yon òf danplwa deyò non, yo bezwen kontab. Yo pa sèvi avè yo? Yo pa sèvi a moun sa yo? Anben se pou m moutre w, lè yo pale de sistèm kolòn ki bat la, anben yo konn kiyès y ap chèche. Que la corruption, ce n'est pas seulement de lutter contre la corruption, mais il faut faire de la prévention aussi. Moun. Si nou tande gon moun k ap vin di m te pale a bandi, wi, m pale ak bandi. E m ap kontinye pale avè yo chak jou. Jiskaske m retire zam nan lanmen yo, jiskaske yo pran yon pèl pou yo travay, depandamman de konpetans yo, jiskaske yo chèche yon wou pou yo travay latè pou ogmante pwodiksyon nasyonal la. Antouka bravo PM. W ap make pwen jiskaprezan. Men èske pèp la ka fè w konfyans ansanm avèk bandi sa yo? Nimewo bandi sa yo? Èske se pa echanj pawòl ki pral fèt jis pou nou kapab negosye lajan oubyen plis zam ki pral nan men nèg sa yo? Nou pa konnen. Nou mete kesyon yo la, n ap swiv pou nou wè. Kòm ou di, n ap tann ou. Men pa bliye ke w pa la pou lontan. Kòm prezidan an mete w travay, w ap travay. M pa ta swete se bandi yo ki fè w depoze lèzam. C'est de dire au pouvoir judiciaire que nous sommes là pour encadrer, en fait, ce pouvoir en termes, quel que soit le besoin logistique que ce pouvoir va avoir, nous sommes prêts.